pran lekòl la an premye. Paske se vre, mwen ka briyan sou rezo a, men san lekòl la, mwen pa anyen. Pou n fini, Nelson, ki mesaj w ap voye bay lòt timoun ki nan lari yo? Mwen tou pwofite salye timoun menm jan avè m ki fè pati de fondasyon an, avèk lòt grenn atis parèy mwen ki fè pati de fondasyon an. Timoun ki nan lari yo, mwen toujou di sa, mwen ap di yo pa dekouraje, menm jan mwen menm jodi a, apre Bondye, Frè Luckson ka fè yon moun ap pale de mwen, se gras a Bondye. Mwen ap di yo pa dekouraje, sèlman priye Bondye epi mache nan yon liy ki dwat pou Bondye voye yon moun sou wout yo. Mèsi anpil. Mèsi. Di nou non, kisa ki kenbe w toujou pou kontinye avanse avèk pwojè a malgre ansanm de obstak ke ou menm ou jwenn? Bon, an n di avan tou se Bondye, paske san li nou kab di nou poko anyen fè, paske dekourajman yo konn vini, menm jan yo ta di nan kantik la, difikilte yo konn vini, men Jezi la, sa sifi. E si n pale de, piske Jezi te di li bay Seza sa k pou Seza, e a Dye se ki a Dye. E lè n fin di Bondye, n ap di gras a lanmou l tou nan dyaspora yo. M panse se sa ki kenbe nou.